Learn to introduce yourself in English. Aprann prezante tèt ou ann anglè. Good morning, bonjou. Good afternoon, bon aprèmidi. Good evening, bonswa. Hello, sali. Hi, sali. My name is Peter. Mwen rele Peter. I live in Jacmel. Mwen rete Jakmèl. I live with my family. M ap viv ak fanmi m. I am 20 years old. Mwen gen 20 an. My mother's name is. Manman m rele. Lè w fin di my mother's name is, ou di non an. Manman m rele. My father's name is. Papa m rele. Apre w fin di my father's name is, ou bay non papa w oubyen non manman w. M ap di nou mèsi paske nou te swiv ti videyo sa a. M ap mande nou ankò yon fwa pou nou kontinye sipòte chanèl la, abòne, pataje epi kite kòmantè. Tchaw, a la pwochèn.